Gon reyalite depi moun al nan yon enstiti oubyen al nan yon lekòl biblik, tout kolòn li gentan rele l pastè. Depi moun nan ap swiv yon kou an liy oubyen pa korespondans, tout kolòn li ki konnen gentan tonbe rele l pastè. Ale nan yon fakilte, al etidye sa yo rele lateyoloji, m pa bezwen ba w manti, tout legliz, tout kolòn li konnen l, li gentan yon pastè. An rezime, èske yon teyolojyen se yon pastè? Èske yon moun k al etidye nan pi gwo fakilte ki gen nan mond lan oubyen yon moun ki etidye nan fakilte ki pi renome nan mond lan, èske sa gentan ba l yon kredi pou l yon pastè? Oubyen ankò, si n te ka pale, n te ka di, etidye nan yon lekòl ki ba w yon papye entènasyonal, èske sa fè w yon gwo pastè? Oubyen l pral fè w devni yon gran pastè? Teyoloji, li etidye tout sa ki gen rapò avèk ladivinite. Depi n pale de ladivinite, tout moun wè relijyon. Teyoloji, li okipe l de sa yo rele lafwa, lesperans, lanmou. Ou ka sezi pou tande ke se Abelard yo bay père de la théologie. Pandan ke moun ki itilize tèm sa a pou la premyè fwa, se Platon, pandan ke Aristòt li menm, li elaji tèm nan. Nou ka toujou tande yo pale de la théologie philosophique, de la théologie scientifique. Men depi yo pale de la teyoloji biblik oubyen la teyoloji kretyèn, tout moun gentan wè se moun anndan legliz, tout moun gentan wè se Dye, tout moun gentan wè se pastè. Pou ki rezon se pastè a tout moun wè? Pandan ke etidye la teyoloji se menm jan avèk yon moun ki fin fè filo l, li deside antre nan fakilte l al etidye dwa. Li fin fè ane yo mande l la, li remèt memwa, l antre nan bawo, lè l fin antre nan bawo, li fè tan dane yo te mande l la, yo asepte l, epi lè sa a, li se yon avoka, li espesyalize l nan yon branch, dwa penal, dwa imen e dot. Se menm jan avèk yon nèg ki antre nan yon fakilte, l al etidye medsin. Li fin fè nonb de tan yo te mande l la, lè l fini, li remèt sa yo mande l la, epi lè l fin remèt tout sa yo te mande l la, kounye a, li degaje l, li kanalize l nan yon branch, li espesyalize l, swa l vin devni yon jinekològ, li vin devni yon chirijyen, yon dantis, oubyen, oubyen. Enben, se menm jan an, yon moun ki etidye, yon moun k al nan teyoloji, li te ka deside pou l te devni yon apot. Li te ka deside pou l te devni yon evanjelis. Li te ka deside pou l te devni yon pwofèt. Menm jan l deside pou l devni pastè a. Men se byen domaj pou pastè, pastè se yon ministè, pastè se yon don pami don ke yo bay anndan legliz yo, pami don ke Labib di ke li ba nou kòm apot, pwofèt, evanjelis, pastè e doktè. Si ke nou gen, si ke n ap pale de pastè antan ke vokasyon, la l pa gen rapò avèk teyoloji. Men si ke n ap pale de la teyoloji antan ke fòmasyon, moun nan gen dwa pou l te devni yon evanjelis, li te gen dwa pou l te devni yon doktè, li te gen dwa pou l te espesyalize l, pou l di ke ba l yon apot. Mentnan, èske yon moun kounye a, souvan, nou twouve ke anpil nan moun ki lage yo nan pastè a, se de seri de moun ki te gen yon kòwòt nan men l, epi de twa jou l wè l gen anpil manb, epi li tou konvèti tèt li an pastè. Se te yon moun ki te gen yon fòmasyon biblik li t ap bay nan yon chanm, li te kòmanse a de moun, twa moun, lè l vin gade l wè 15 moun, epi w tande l gentan yon ministè, epi w tande l gentan pastè. Anpil nan yo, dèfwa, se yon sèvis de priyè yo gen lakay yo chak swa, nan sèvis de priyè, sèvis de priyè, moun ap mennen moun, moun ap mennen moun, epi w tande te gen de chanm kay yo kraze mitan, yo gentan pastè, oubyen tou gen moun afè l pa bon, l di ba l lage l nan pastè a. Gen anpil pastè yo menm, dèfwa, jan n di a, se grangou, se moun nan se afè ki konn pa bon l lage l nan pastè a, se yon de chanm kay li konn gen k lage l nan pastè a. Nou konn twouve pastè sa yo trè apach, pastè sa yo trè renmen lajan, pastè sa yo trè materyalis, pastè sa yo moun ki zanmi yo legliz la, se moun ki gen bèl machin, moun ki zanmi yo legliz la, se moun ki ka bay gwo dim, se moun ki ka bay ofrann, moun ki zanmi yo oubyen moun tout tan y ap priye pou yo, se moun souvan yo konnen si yo bloke pou yon 2, 3, 4 mil dola, pou yon 50 mil dola, ki ka ede yo, ki ka debloke yo. Oubyen moun, si yo konnen fèt legliz la pral fèt, ayayay, yo ka debloke. Men ann rete di kote pastè yo menm, materyalis sa pa kote yo, yo menm se pase tout tan yo sou jenou y ap priye. Paske gen de seri de pastè jodi a, ou ka al kote yo, si w pral mande yo diplòm, yo ka pa gen diplòm. Gen de seri de pastè jodi a, ou ka al mande yo kote papye reto file, yo ka pa gen l, yo ka pa gen papye inivèsite, yo ka pa gen papye yon enstiti, yo ka pa gen papye yon lekòl, yo ka pa gen papye menm yon kou an liy. Men pandan ke Si w bezwen chase demon, sa ou mèt tcheke pastè sa. Si w bezwen, kòmsi lè ke w malad, moun pou ki poze men sou ou, ou mèt tcheke pastè sa. Si w bezwen yon konsèy lè w al kot moun sa, se moun sa. E pandan ke gen de seri lòt pastè yo menm, pou w al kote yo se yon randevou. Gen ladan yo, pou w al kote yo, lè w fin pran randevou, se kòmsi gen yon kòb pou yo bay. Pandan ke gen de seri de pastè, li menm sa ki kote vokasyonèl la, li menm li konnen li la pou l pran swen brebi l yo. E se youn nan fraz dèfwa k konn deranje m legliz, lè w tande gen pastè ki di, legliz se yon andwa moun dwe vini, moun dwe ale. Se kòmsi afè bagay le bon berger donne sa vie pou ses brebis a, sa pa egziste. Afè bagay lè yon brebi gen pwoblèm nan, ou dwe konn sa l genyen an, sa pa egziste. Jodi a gen yon pakèt bann moun k ap kouri dèyè lekòl k ap bay papye entènasyonal. Se kòmsi yo pa bezwen prete sèman devan Leta. Se kòmsi yo pa bezwen legal. Se kòmsi papye maryaj yo pral bay moun nan, yo pa bezwen papye a legal. Se kòmsi papye prezantasyon yo pral bay timoun nan, yo pa bezwen papye a legal. E se youn nan rezon ki konn fè tou, dèfwa ou konn tande legliz moun nan li legal, pastè a pa legal. Oubyen ou konn tande pastè a rekonèt, legliz la pa rekonèt. Paske, gon pakèt bann anje, gon pakèt bann ti vire tounen nan bagay sa yo, nan kesyon moun k ap chwazi yo. Men youn nan bagay nou konnen ke pastè a se youn nan ministè ki gen yon moun ka legliz la, epi ansyen yo ap swiv li. Lefè ke ansyen yo ap swiv li, yo wè konpòteman l, yo wè ministè sa a, yo wè don sa a travay kay frè a, yo wè don sa a ka travay kay sèvitè a, yo wè don sa a travay kay jèn fi a tou. Poukisa n pa pale de jèn fi yo tou? Kounye a, epi kisa k genyen? Yo reyini antre yo, yo twouve ke yo gen menm ide. Y al jwenn Bondye. Bondye ba yo limyè, Bondye flache yo, Bondye moutre ke sa yo wè a se sa. Epi yo rele sèvitè a. Gen de seri de legliz, kisa yo fè? Yo menm yo ka voye sèvitè al nan lekòl tewoloji, pandan ke yo menm yo toujou gen fòmasyon pèsonèl yo, y ap ba yo. Konsa tou gen de legliz li menm, li jis òdone sèvitè a. Lefè ke la li di kote vokasyonèl, sèvitè a li menm li ka al pran sa k rele fòmasyon an, li ka al pran syans lan, li ka al pran teyori a, li ka al pran sa ke moun deyò a, depi w pa fè l la, yo pa rekonèt ou kòm gran pastè. D'autre part ankò, ke ansyen sa yo, se yo menm yo gen dwa tou pou yo òdone yon moun kòm evanjelis. Yo gen dwa pou yo òdone yon moun kòm pwofèt. Yo gen dwa pou yo òdone yon moun kòm doktè, paske don sa yo, se don vokasyonèl. Men kounye a, lefè ke moun nan, se pou afè pa bon, men se pou youn nan sa m sot di yo la, li lage l nan pastè a, èske w panse l pral janm pran apot? Paske apot, depi se kesyon apot, tout moun wè, se mache konstwi legliz. Pou konstwi legliz, fò gen lajan, fò gen tchotcho. La a, m pa bezwen menm pral ret sou sa. Ann chit, ann al nan pwofèt la. Menm jan avèk pwofèt la, nou wè se yon moun toutan k sou jenou pou l pote de seri de mesaj, pou l pote de seri de sa ke moun pa wè nan tanp lan. E souvan pou l di men sa k pral pase, men sa k pral rive. Pastè, le pli souvan, yo pa gen ase de tan sa yo. Ann chita kote evanjelis la, èske w panse yon nèg konsa, li gen ase de tan pou l ap mache Jeremi, Okay, Tigwav, ap fè soulye l kraze pou nan kesyon evanjelis la? Pastè a li menm se bèje a, se li k chita nan asanble a, se li k resevwa tout bagay, se li menm ki la pou l pran swen brebi l yo. Pou l pran swen brebi l yo, fò l gen materyèl, pou l pran swen brebi l yo, fò l gen nouriti, pou l pran swen brebi l yo, fò l genyen de seri de ekipman. Paske brebi sa yo, li la pou l pran l espirityèlman, sosyalman, fizikman e tout jan ke l ka pran l. Ann fè ti egzèsis sa a. Souvan nou konn wè gen anpil pastè k ap imilye evanjelis yo. Se kòmsi yo pi wo ke evanjelis yo, se kòmsi yo pran pou evanjelis yo kòm ènmi yo. Paske gen anpil pastè, depi w pale l de evanjelis, li wè evanjelis yo se yon pakèt bann krazèd legliz. Paske gen de seri de pastè, depi w di l yo pa bay evanjelis preche lakay yo. Paske kesyon evanjelis la, yo di evanjelis se mache y ap mache kraze legliz, paske evanjelis yo gen yon konpòteman yo menm, se denonse, se pale tout kijan legliz la dwe mache, l pa mache. E jodi a, ou pa al mande yon pastè òdone yon evanjelis. No! Y ap benyen w avèk predikatè. W ap wè yon pakèt bann ti jèn, yo òdone yo kòm predikatè. Dyak menm, sa a, se tout kò legliz la y ap ba ou l. Men evanjelis, non, non. Paske anpil nan pastè yo wè evanjelis yo kòm ènmi yo. Kounye a, ann di ke tout moun se nan pastè a lage yo paske gon kesyon de sant denterè. Ou panse ke si ke yo te fè yon petisyon, yo te ale nan tout anbasad yo, yo te di ke apati de jodi a, nou mande ke depi moun nan ka pwouve ke l se yon evanjelis, li gon papye pou l pwouve ke l se yon evanjelis, moun sa a, l ap bezwen paspò avèk tikè sèlman. Li pa bezwen viza pou l al nan nenpòt peyi l vle al preche a. Alò, panse ke si yon evanjelis te gen aksè pou l al preche Etazini, Kanada, Meksik, Almay, kote l vle ale a, èske w panse tout moun t ap lage yo nan pastè a? Èske w pa t ap wè tout moun se nan evanjelis la yo lage yo? Paske se evanjelis la tout tan k ap vwayaje. Men kòm evanjelis la li menm se la ann Ayiti l ap fè ti pye l blanch, se la ann Ayiti l ap mache al Jeremi, al Tigwav oubyen mache nan zòn nan tonbe preche. M p ap pale de yon moun ki leve lematen k ap evanjelize. Paske evanjelize, li, sa pa vle di, w ap evanjelize, sa pa vle di ke ou nan don de ministè ke legliz bay la. W ap pwofetize, sa pa vle di ke ou nan don de ministè ke ki anndan legliz la. Sa vle di ke evanjelize se evanjelize, men chita nan don de ministè ke Dye di, e sa ke l rele apot, rele pwofèt, rele evanjelis yo, sa se yon lòt bagay. Alò, panse ke si yo te bay aksè pou tout evanjelis la te vwayaje al nan peyi yo vle, ou panse ke jodi a tout moun t ap pastè? Ou pa panse tout moun se evanjelis yo t ap ye? Li yon kesyon de sant denterè, li yon kesyon de kisa m twouve k pi bon pou mwen. Men nou p ap chita la, paske kesyon an se latewoloji. Tewoloji, nou ka di tewoloji a li menm, èske l pa kreye anpil konpleksite oubyen èske l pa kreye anpil pwoblèm tou dèfwa antre menm pastè nan sosyete nou an? Kisa m vle di? Paske li gon kesyon de gran pastè e ti pastè. Li yon kesyon de nan ki lekòl ou etidye. Li yon kesyon nan ki enstiti w te sòti. Li yon kesyon nan ki fakilte w te sòti. Paske gen de seri de moun, lefètke l sòti nan tèl fakilte, li gentan konpare l avèk pastè sa ki sòti nan tèl fakilte, li gentan wè l pi gwo pastè ke li, paske fakilte pa l la oubyen lekòl pa l la, se pi gwo lekòl. E gon tandans ankò nou gen ann Ayiti, depi pastè a ka pale fransè, paske gen de seri de moun, kòmsi gen de nan enstiti y ale, gen de nan lekòl tewoloji y ale, lè w ba yo preche, yo fè 45 minit, yo pran le plezi pou yo pale, pou yo fè 45 minit ap pale fransè. Wi, m pa gen anyen avèk yon moun k ap pale fransè, ki fè 45 minit li k ap pale fransè. Men, nan 45 minit sa a, souvan yo fè l pou yo montre men nan ki lekòl yo te sòti, men ki tip de moun yo ye. E ti pèp sa a li menm, ann Ayiti, nou gon tandans, nou gon kouran dide, depi moun nan pale fransè, li s on moun ki fò, li s on moun ki fòme. Se menm jan w ka wè gon pastè k vini, lefètke l preche an fransè nan legliz la, epi w tande tout moun yo di, kèt, jodi a gon bon mesaj ki tonbe. Men bon mesaj sa w tande k tonbe a, mande moun nan konbyen bagay li konprann nan sa pastè a te di. Kisa l ye? Se paske moun nan pale fransè. E sa nou vrèman konnen, s on kouran dide li ann Ayiti, depi yon moun bezwen imilye w, li pale fransè. Depi yon moun bezwen diminye w, li pale fransè. Depi yon moun bezwen fèmen bouch ou, li pale fransè. Paske si w ap pale avèk yon moun la, l bezwen fè w pa ouvè bouch ou, li ouvè bwat fransè l. Se pou rezon sa a nou wè gen menm lekòl menm, yo tou mete le créole est interdit. Paske depi ke w pa ka pale fransè, se fèmen bouch ou. Sa vin devni kounye a, sa vin rann ke gon pakèt bann pastè, pou yo toujou montre yo ke yo menm, yo nan, pou yo toujou montre yo nan bato gran pastè a, yo chita nan ran gran pastè yo, souvan yo toujou ap pran pòz pale fransè yo. Nan pran pòz pale fransè yo, nou pa bezwen di sa k ap soti nan bouch yo a si l egal a sirèt. Nou pa bezwen di sa k ap soti nan bouch yo a si l rele sirèt. Men sèl sa n konnen, gen anpil nan manm yo, gen de bagay k ap soti nan bouch yo, ou toujou twouve. Se rezon sa tou dèfwa w konn wè tou menm nan maryaj, gen de seri de manm, gen de seri de manm, menm moun k ap preche pou li, li tou chwazi moun k ap preche pou li. Paske tèl pastè gen sirèt, tèl pastè li menm, li ka preche an fransè. Paske lefètke l preche an fransè, l ap bay yon bèl prèch. Lefètke l te soti nan tèl lekòl tewoloji, sa vin rann ke, men l ap di ke se yon gran pastè ki te preche nan maryaj li. E si nou ale pi devan tou, sa vin devni yon kesyon de konpreyansyon, sa vin devni yon fil dide, sa vin devni yon teyori, sa vin devni yon nivo detid, nivo de rechèch, nivo de fòmasyon. Èske w panse yon pastè ki marye a plizyè fwa, ki gon lekòl tewoloji, èske w panse ke nan lekòl tewoloji sa a, y ap janm pale de pa ou pa dwe divòse? Souvan ke lekòl yo tou, yo fòme moun yo selon tip de tanperaman yo, selon sa yo konprann. E se sa k fè ke w ap wè gen anpil gè ki kreye nan lari a. Tankou nou ka pale youn nan gè k kreye nan lari a, gen de pastè si l wè fidèl li a an pantalon, l ap tou mouri sou li. Pandan ke gen de pastè pou li mete pantalon pa vle di anyen. Li yon kesyon de kouran dide, li yon kesyon de sa k gen plis enfòmasyon. Nou pral pran yon dezyèm bagay ankò. Gen de pastè, si l wè tèt fidèl li gon pèmanant ladan l, ayayay, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ayayay, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Dimanch, mesaj sou po do l. Men tou sa la yon kesyon de kouran dide. E se menm jan avèk yon evanjelis, yo ta ba yon evanjelis preche, ou ta vin manyen dim pastè a. Ou ta vin di ke, o dim nan jodi a, se li menm ki 10% DGI a. Non monchè. E se youn nan rezon k pral fè w gen anpil pwoblèm avèk pastè yo. An rezime, ou ka yon tewolojyen, men sa pa vle di w se yon pastè. Ou ka etidye nan pi gwo lekòl tewolojik ki gen nan mond lan, sa pa vle di pou otan ke w se yon pastè. Ou ka etidye nan fakilte ki gen plis renome nan mond lan, sa pa vle di pou otan ke ou se yon pastè. Se te avèk ou Maestro J Polo, nan J Polo Show, le show du show, votre show.